Salut tout moun, byenvini sou chanèl Timoun H la. Nou pral dekouvri ansanm kòman pou n konfigire telefòn nou pou l vin 4G LTE. Deja, si w renmen ide a, bay videyo a yon like, si w poko abòne, fè sa. Ok, c'est parti. Nòmalman, n ap antre nan setting oubyen paramèt, epi nou pral antre nan more oubyen plus, sa depan de ki telefòn. Ok, apre nou pral antre nan cellular network. Ok, epi nou pral antre nan access point name. Epi nòmalman nou pral nan ti plus anlè a. Nan kote ki make name no set la, n ap ekri Natcom. Ok, fin ekri Natcom. W ap fè ok, kote ki make APN nan, w ap ekri natcom.com. Konsa. Pran swen w pou fè l natcom.com. Epi egzakteman lè w fini, ou fè ok. Dakò? Epi ou pral nan 3 ti pwen anlè a, w ap fè save. Epi rapidman, w ap wè 2G a moute. Ok. Kounye a ou pral konfigire pou 4G, w ap sòti. Ok. W ap sòti, ou pral antre nan more ankò oubyen plus. Sa depan de nan ki lang telefòn ou an ye. Epi ou pral antre nan cellular network, epi ou al nan rezo prefere. Epi li nan 2G only, ou mete l nan 4G, byen rapid, w ap gade anlè a, w ap wè 4G moute.